Salut tout le monde. Espesyalman fanatik mwen yo. Tout moun ki renmen Lyon yo. E m fè ti videyo sa, se pou m ka touche yon pwen m twouve kòmsi ki k ap trakase depi kèk tan. Pou m byen di nou, se premye fwa e dènye fwa m ap pale sou sijè sa. Se yon mesaj m vle pase. Kisa mesaj la ye? Men kisa l ye. Se yon mesaj ki adrese vè Ricardo Nelson. Antre parantèz, Strong. M twouve l lojik pou m fè ti videyo sa, se paske a lavni, lè timoun Strong yo gran, paske y ap aprann kanmenm ke m renmen yo anpil. Y ap wè sa. Donk, asireman yo ka mande m, yo ka di m, Ernst, oubyen yo ka di m patnè, paske se konsa yo rele m. E sa rive souvan lè timoun nan ba w yon non, lè l piti, lè l grandi, l toujou kenbe menm non an. Donk sa ka rive, olye yo di Ernst, yo di patnè. Donk sa ka rive lè yo vin gran, yo di patnè, kòm ou renmen nou anpil, donk kisa w te di nan dosye afè manman m ak papa m ki pa vle met tèt yo ansanm pou byen nou? Donk mentnan la a, fò m gon repons pou m bay. Imajine w si m al di yo, m pa t janm te di anyen non. Yo pral di, men non. Si w di w renmen nou, e nou wè jan w renmen nou. E mentnan, kijan w pral fè eksplike m, oubyen eksplike nou, ou pa t fè okenn entèvansyon pou chache yon antant antre papa nou ak manman nou, pou nou menm nou ka respire pi byen, pou nou menm nou ka jwenn yon lanmou tou lè de kote, paske kit nou vle l nou pa vle l. Ricardo Nelson, antre parantèz Strong, se papa Ritha ak Nissa. Kit misye pa t renmen yo ou pa, kit misye pa t okipe yo ou pa, il reste papa Nissa avèk Ritha. Donk mentnan, pa gen anyen n ka di, n ka fè pou n moutre Strong move, kòmsi se yon move moun, se yon bèt nwa. Nou te mèt deplwaye tout efò k gen nan mond lan pou n montre Strong se yon bèt nwa, se yon move papa. Tout efò sa yo, sa ap anven. Nou konn poukisa? Paske kou timoun yo gran, y ap di, manmi, kot papa m? Paske, menm lè m te pran yo depi yo gen yon mwa depi yo te fèt, lè yo gran, ap gen yon espas tan, y ap fini pa konprann ke mwen pa papa yo. Y ap fini pa konprann ke se pa mwen ki mete yo nan vant manman yo. E nou menm tou, si n ta fè erè sa lè yo vin gran pou n pa ta mete yo okouran ke men kiyès ki papa ki vrè vrèman papa yo, ki mete yo nan vant manman yo, jou yo ta vin dekouvri sa pou kont yo, y ap rayi nou. Paske nou kache yon verite. Donk mentnan, men sa m vin di la. E youn nan rezon ki fè m pa ni ekri e Strong an prive, m te ka fè l. Si m vle jwenn nimewo Strong, bagay ki pi fasil, m te ka jwenn nimewo Strong. E si m vle jwenn avèk Strong fas a fas, bagay ki pi fasil, m te ka toujou kontakte l sou Instagram, sou rezo sosyo. Men m di kèt, kontakte Strong sou rezo sosyo, li ka toujou panse se yon pyèj. Jwenn nimewo Strong, rele Strong, pale avè l sou WhatsApp, li ka toujou panse se yon pyèj. Chache wè avè l fas a fas, m al pale, kanpe devan l, m ap pale avè l, li ka panse se yon pyèj. Se youn nan rezon ki fè m chwazi fè videyo sa a pou m pòs li sou tout paj mwen yo. Pou misye ka gen yon maksimòm dasirans pou l pa panse se yon pyèj. Donk, men kisa mesaj la ye. Ricardo Nelson, antre parantèz, Strong. Monchè, kit ou leve kò w frape l atè, kit ou di sa w vle, ou fè sa w vle, wè lè lè a rive patnè m, w ap frape. E pa pa moun non. Anfèt, se pa moun, men se pa kòmsi lòt moun ki pral fè w bagay mal non. W ap frape pa timoun yo. Ou konn poukisa? Yo pral di w, papa, wi, ou te nan kont a manman m, nou pa bezwen konn sa, sa pa gade nou. Jan w te ka antann ou avèk manman nou, ou mete nou nan vant li, li pouse nou an, ou sipoze chache yon mwayen tou pou w antann avè l pou byen nou, pou demen nou. Donk, mon ami, si se yon ego ki twòp pou ou, mete l de kote. Si se yon ego ki twòp pou Fednaelle, ke Fednaelle mete l de kote. Paske pa gen yon ego ki ka twò gwo, ki gen plis enpòtans ke pitit ou. Ou wè mwen, patnè m, se wi Tanisa. Se mwen ki te mete w anndan vant Fednaelle. M ap pare w lajan Fednaelle pa ta ka entèdi mwen yo. Trust me bro. Se swa m te mouri, oswa mwen wè timoun yo lè m vle. Le sang appelle le sang, patnè m. Mwen m chwazi pale nan dosye sa e se ap premye fwa ni dènye fwa m ap pale de li. Mon ami, met gason sou, mete gason nan tay ou. Dayè si w bezwen wè timoun ou yo, Fednaelle pa ka enpeche w wè timoun ou yo frè. Non, non, li pa ka enpeche w men. M pa konnen èske se ou menm ki pa t vrèman gen anvi wè timoun yo oubyen pase tan avè yo ki fè nenpòt ti bagay kòmsi fò w panse w ka pran distans ou. Non, ou pa ka pran distans ou paske ou se papa timoun yo. Kijan w fè konprann ou papa yo pral pran distans? Non. Bal te mèt ap tire yo di w pa vini, ou sipoze vini. Manman pitit la te mèt di sa l vle a bouch li. Ou pa vin pou manman, w ap vin pou pitit la. W ap vin pou pitit yo. Donk, m ba w tò nan sans sa a, m ba w tò patnè m. Diferans ki gen antre gason ak fi a se sa l ye wi. Se diferans ou pa fè a l ye. Men ki diferans ou pa fè? Fi, nenpòt bagay pa nike l. Ou dakò avè m? Fi, yo renmen kaponnen, men mwen menm gason pa renmen dwa kaponnen. Nenpòt sa manman timoun yo ta di w, sa pa ka enpeche w pa vin wè timoun yo. M garanti w, si w vin devan baryè lakay la la, ou frape w mande pou timoun yo. Come on man. Pa gen moun ki ka enpeche w wè yo. Mwen menm, espesyalman, si w ta vin frape w mande pou w wè yo, nenpòt moun nan kay la ki ta di w ou pap wè yo, fò moun sa ta pase sou fyèl mwen dabò pou l pa ta kite w wè yo. Ou konn poukisa? Ou gen dwa wè yo. Paske yo se pitit ou, patnè m. Yo se pitit ou, frè m. Si yo soti gran prezidan, prezidant, trust me, bro. Ou pa di se pitit Ricardo yo ki devni moun sa. Konsa tou, si yo soti move moun, ou pa di se pitit Ricardo yo. Èske w wè kote m ye avè w patnè m? Prezans ou nan vi timoun yo enpòtan. Mon ami stop avèk bagay rezo o si se si se kòmsi w panse si se ou k vin mande yo ka di w song al frape pòt kay Fednaelle a Lyon al bese figi l. What the fuck bro? Ou te bese figi w pou pitit ou man. Vin wè timoun yo bòs. Vin wè timoun yo patnè m. Mande pou yo. Bon, m pral mete w klè. Si se wè avè Fednaelle ki pwoblèm nan, ou pa vle wè avè l, ou pa vle pale avè l ki pwoblèm nan, pa gen pwoblèm. Chache yon entèmedyè. Bò kote pa nou, n ap chache yon entèmedyè. Fednaelle ap chache yon entèmedyè. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ou p ap bezwen nan kontak dirèk avèk Fed. Donk se entèmedyè pa w la ki pral antre an kontak avèk entèmedyè Fednaelle la. Lè w bezwen yon bagay, ou bezwen di yon bagay ki gen rapò a timoun, ou bezwen fè yon bagay ki gen rapò a timoun yo.